pa gen relijyon non. Jezi pa ni katolik, ni pwotestan, ni advantis, ni temwen Jewova. Jezi se pitit Bondye, li se renmen. Sa vle di, frè m ak sè m yo, atansyon m dwe genyen pou yon moun, li pa dwe depann de relijyon moun nan. Relijyon moun nan pa enterese m, se moun nan ki enterese m. Ou vodouizan, se pwoblèm pa w, men m pap kite w mouri. Ou se yon moun k ap rayi Bondye, k ap pale Bondye mal, ki pa vle wè moun k ap lapriyè. Si m wè nan yon sitiyasyon, m p ap di a jan moun sa ap pale legliz mal, m pral gad fè. Non, fò m vin ede w. Paske se sa ki wòl mwen kòm moun e kòm pitit Bondye. Piga nou janm rantre nan yon lojik relijyon. Mwen menm se pwotestan, sa se bò pa m, ou menm ou se katolik, ret nan bò pa w. Pa gen bagay konsa nan Bondye. Se renmen an ki dwe triyonfe e kite renmen an gide w. E se sa k dwe pi enpòtan. Pa egzanp, frè m ak sè m, m pa nan zen. Semèn sa sou rezo sosyo gon sèl zen e pastè, pastè eskize m, bon pastè avèk tout respè, pastè Muscadin, madmwazèl, madam Magdala, m tande ki t avèk pastè, on bagay mal pase. Yo kite. Kounye la moun yo pran plezi. Dèfwa moun ki nan menm legliz avèk pastè a wi. Yo pran plezi yap denigre pastè a, yap mete dife, yap met lwil sou dife. Frè m ak sè m yo, sa yo pa kretyen non. Ou wè menm si moun nan, ou wè menm ou menm ki se katolik, menm si w on moun ki te pwotestan, lavi a vire l fè on erè. Lavi a kòmsi mal baskile nan men l. Ou pa gen dwa pran plezi nan soufrans yon moun non. E m di nou sa wi, piga nou pran plezi nan sa non. Ou wè erè nan lavi a tout moun kapab fè l. Yon sitiyasyon.